Nou de an, n ap resite Women chapitre 12, les versets 1er au verset 15. Kiyès ki konn Women 12, du verset 1er au verset 15? Ou pa konnen? E ou? Ou pa konnen tou. Ebyen, nan Women 12 lan, bay tout vèsè ke w konnen de manyè chematize. Sa vle di an lòd kwonolojik. Sa vle di ou p ap kite vèsè premye a pou tonbe nan vèsè 4, apre sa w travèse nan vèsè 8. Non. Vèsè premye, Je vous exhorte donc, frères, par les compassions de Dieu, à offrir vos corps comme un sacrifice vivant, saint, agréable à Dieu, ce qui sera de votre part un culte raisonnable. Ne vous conformez pas au siècle présent, mais soit. Ok? Donk se konsa, ainsi de suite. Ann ale. Manm jiri yo, verifye pou nou silvouplè. Nan ki vèsyon w ap bay li? Fransè. Romains 12, versets 1 à 5. 1 à 5. Je vous exhorte donc, frères, par les compassions de Dieu, à offrir vos corps comme un sacrifice vivant, saint, agréable à Dieu, ce qui sera de votre part un culte raisonnable. Verset 2. Ne vous conformez pas au siècle présent, mais soyez transformés par le renouvellement de l'intelligence, afin que vous discerniez quelle est la volonté de Dieu, ce qui est bon, agréable et parfait. Verset 3. Par la grâce qui m'a été donnée, je dis à chacun de vous de n'avoir pas de lui-même une trop haute opinion, mais de revêtir des sentiments modestes selon la mesure de foi que Dieu a départie à chacun. Verset 4. Car comme nous avons plusieurs membres dans un seul corps, et que tous les membres n'ont pas la même fonction, verset 5 au dernier, ainsi, nous qui sommes plusieurs, nous formons un seul corps en Christ et nous sommes tous membres les uns des autres. Merci. Mèsi. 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 Bon, m pa konnen si se sa te gen tout fanatik sa yo la. Ok, ann nou kontinye, ann nou tande sè Altidor. Fransè, se 1 et 2. Romains 12, versets 1er et 2. Je vous exhorte donc, frères, par les compassions de Dieu, à offrir vos corps comme un sacrifice vivant, ce qui sera de votre part un culte raisonnable, saint, agréable et parfait. Ne vous conformez pas au siècle présent, mais soyez transformés par le renouvellement de l'intelligence, afin que vous discerniez quelle est la volonté de Dieu, ce qui est bon, agréable et parfait. Mèsi. Ann nou aklame li pli fò. E Sè Altidor, ou mèt fè yon ti chita la. Ou menm ou mèt kòmanse moute stage la la. N ap pati. N ap pran de konkirant sa yo. E n ap kòmanse avèk ou. Ban m non w. Ingrid Sylvia. Hein? Ingrid Sylvia. Ok, nan ki lang? Ou pi pa strese. Mete w alèz. Ou pa bezwen strese, se lakay Bondye ou ye, se nan mitan fanmi ou ye. Ou konprann? Donk sa ou pa bezwen strese, ou pa bezwen pè, ou pa bezwen, ok? Mete w alèz. Ok? Donk, nan ki lang w ap resite vèsè pa w la? Espagnol. Espagnol. Prete m yon Bib espagnol. A ok, m gen. Ok? Konbyen vèsè w ap resite? Dos. Romano 9 y 10. El amor sea sin fingimiento, aborreced lo malo, seguid lo bueno. Amaos pues unos a otros con amor fraternal. Li di, li bliye rès la. An nou tande sèvant lan. Nan ki lang w ap resite pa w la? Fransè. Je vous exhorte. Pa di konbyen vèsè w ap resite. Ok, non, non. Stéphane Jean. Stéphane. Je vous exhorte donc, frères, par les compassions de Dieu, à offrir vos corps comme un sacrifice vivant, saint, agréable à Dieu, ce qui sera de votre part un culte raisonnable. Ne vous conformez pas au siècle présent, mais soyez transformés par le renouvellement de l'intelligence, afin que vous discerniez quelle est la volonté de Dieu, ce qui est bon, agréable et parfait. Par la grâce qui m'a été donnée, je dis à chacun de vous de n'avoir pas de lui-même une trop haute opinion, mais de revêtir des sentiments modestes selon la mesure de foi que Dieu a départie à chacun. Car, comme nous avons plusieurs membres dans un seul corps, et que tous les membres n'ont pas la même fonction, ainsi, nous qui sommes plusieurs, nous formons un seul corps en Christ, et nous sommes tous membres les uns des autres. Puisque nous avons des dons différents, selon la grâce qui nous a été accordée, que celui qui a le don de prophétie l'exerce selon l'analogie de la foi. Que celui qui est appelé au ministère s'attache à son ministère. Que celui qui enseigne s'attache à son enseignement. Que celui qui exhorte à l'exhortation. Que celui qui donne le fasse avec libéralité. Que celui qui préside le fasse avec zèle. Que celui qui pratique la miséricorde le fasse avec joie. Que la charité soit sans hypocrisie. Ayez le mal en horreur, attachez-vous fortement au bien. Par amour fraternel, soyez pleins d'affection les uns pour les autres. Par honneur, usez de préférence réciproque. Ayez du zèle et non de la paresse. Soyez fervents d'esprit, servez le Seigneur. Réjouissez-vous en espérance, soyez patients dans l'affliction, persévérez dans la prière. Pourvoyez aux besoins des saints, exercez l'hospitalité. Bénissez ceux qui vous persécutent, bénissez et ne maudissez pas. Réjouissez-vous avec ceux qui se réjouissent, pleurez avec ceux qui. Amèn. Amèn. Mèsi Senyè. Mèsi Senyè. Gen koze wi isi. Ann nou aklame sèvant de Dye a. Mèsi. On konplo. Ann avanse. Ok, ba nou non ou. Sheldon Simon Rodriguez. Sheldon Simon Rodriguez. Nou Simeon vini monchè. Daphné. Daphné. Simeon, Daphné. N ap kòmanse dabò avèk Simeon. An ki lang w ap resite vèsè yo? Do. Hein? An ki lang? Espanyòl? Ah, si. Ok. Así que, hermanos, os ruego por la misericordia de Dios que presentéis vuestro cuerpo en sacrificio vivo, santo, agradable a Dios, que es vuestro culto. misericordia de Dios, que presentéis vuestro cuerpo en sacrificio vivo, santo, agradable a Dios, que es vuestro culto racional. No os conforméis, sino transformaos en medio de la renovación de vuestro entendimiento. Para que comprobéis cuál sea la buena voluntad de Dios. Bravo. Ann nou ale avèk sè Daphné. Sè Daphné, nan ki lang w ap resite vèsè pa w la? Fransè. Fransè, konbyen vèsè? Jiska 15. Romains chapitre 12, verset 1er jusqu'à verset 15. Je vous exhorte donc, frères, par les compassions de Dieu, à offrir vos corps comme un sacrifice vivant, saint, agréable à Dieu, ce qui sera de votre part un culte raisonnable. Ne vous conformez pas au siècle présent, mais soyez transformés par le renouvellement de l'intelligence, afin que vous discerniez quelle est la volonté de Dieu, ce qui est bon, agréable et parfait. Par la grâce qui m'a été accordée, je dis à chacun de vous de n'avoir pas de lui-même une trop haute opinion, mais de revêtir des sentiments modestes selon la mesure de foi que Dieu a répartie à chacun de vous. Car, comme nous avons plusieurs membres dans un seul corps, et tous les membres n'ont pas la même fonction, ainsi, nous qui sommes plusieurs, nous formons tous un seul corps et nous sommes tous membres les uns des autres. Puisque nous avons des dons différents, selon la grâce qui nous a été accordée, je dis que celui qui est appelé, que celui qui a le don de prophétie l'exerce selon la logique de la foi, que celui qui est appelé au ministère s'attache à son ministère, que celui qui enseigne s'attache à son enseignement, et celui qui exhorte à l'exhortation, que celui qui donne le fasse avec libéralité, que celui qui préside le fasse avec zèle, que celui qui pratique la miséricorde le fasse avec joie. Que la charité soit sans hypocrisie, ayez le mal en horreur, attachez-vous fortement au bien. Par amour fraternel, soyez patients envers. Par amour fraternel, soyez patients les uns envers les autres, par honneur, usez de prévenance réciproque. Ayez du zèle et non de la paresse, soyez fervents d'esprit, servez le Seigneur. Réjouissez-vous en l'espérance, soyez patients dans l'affliction, persévérez dans la prière. Pourvoyez aux besoins des saints, exercez l'hospitalité. Bénissez ceux qui vous persécutent, bénissez et ne maudissez pas. Réjouissez-vous avec ceux qui se réjouissent, pleurez avec ceux qui pleurent par le Seigneur. Gloire à Dieu. Ann nou aklame ankò yon fwa frè nou, mèsi. Fè plas pou moun yo, silvouplè. Sa se ban. Fè plas pou yo. Mèt ale. Pase la. Mwen sè pitit men nan machwè. Sa k ap pase konsa? Ou konnen epi granmoun nan k la. Vèsè fransèz. M ap bay de premye vèsè yo. M ap bay vèsè 9, paske sa se vèsè m pi renmen yo, epi m ap bay 12 a 15. Ok? E Romains 12, verset 1er, 2. Je vous exhorte donc, frères, par les compassions de Dieu, à offrir vos corps comme un sacrifice vivant, saint, agréable et parfait. Et à offrir votre corps comme un sacrifice et vivant, saint et parfait. vous exhorte donc, frères, à offrir vos corps comme un sacrifice vivant, comme un sacrifice vivant, saint et parfait, afin que vous On continue, on continue. Poukisa n ap ri nan mezanmi? Nou pa ede l. An nou di mèsi Senyè. Konbyen moun ki ta renmen sè Judith resite vèsè l kanmenm? Ann ale. 1, 2, 3, 4. Ok. Wè tout moun ki pou? Degaje w fè vèsè a vit. Je vous exhorte donc, frères, à offrir vos corps comme un sacrifice vivant, saint, comme un sacrifice vivant, saint, agréable à Dieu, afin que vous Bon, aprè vèsè. Comme un sacrifice vivant, saint, agréable à Dieu, et ce qui sera de votre part un culte raisonnable. N ap vini. Ce qui sera de votre part un culte raisonnable. Et verset 2, c'est Ce qui sera de votre part un culte agréable et un culte agréable, un culte raisonnable. Et verset 9, verset 9, verset 9, s'il vous plaît. Verset 9. Et Kite l resite vèsè l pi renmen an. Ok? Vèsè 9 la di, que la charité soit sans hypocrisie. Et que la charité soit sans hypocrisie. Verset 12. Réjouissez-vous en espérance, soyez patients en affliction et persévérez dans la prière. Verset 13. Pourvoyez aux besoins des saints, exercez l'hospitalité. Verset 14 dit, bénissez ceux qui vous persécutent, bénissez et ne maudissez pas. Verset 15, réjouissez-vous avec ceux qui se réjouissent et pleurez avec ceux qui pleurent. Ok. M swete ke manm jiri yo pran nòt de konbyen vèsè ke li resite e sa l kòmanse ke l pa fini. An nou avanse. Alò, n ap presize, nou konnen se yon konkou li ye. Nou te gentan pase nòm yo, nou te gentan depoze nòm yo. Donk, sa vle di, nou te di, si moun ap resite vèsè, fòk li resite yo de manyè kwonolojik. Sa vle di vèsè apre vèsè. Donk la, prensip sa gentan tonbe, paske Sè Judith, li bay de premye vèsè yo, m tonbe nan vèsè 9, m travèse nan 13, m bay 15. Donk sa vle di, li tout rès moun ki rete yo, prensip sa a li pa kenbe pou nou, pou nou kapab fè l avèk. Ok, èske nou konprann? Prensip sa a li tonbe. Donk sa vle di, se tout vèsè nou konnen de 1 a 15, w ap bay li. Bondye beni nou. Women 12, vèsè 1 epi 2 avan, jiska 3. Je vous exhorte donc, frères, par la compassion de Dieu, à offrir vos corps comme un sacrifice vivant, saint à Dieu, ce qui sera de votre part le culte raisonnable. Ne vous conformez pas au siècle présent, mais soyez transformés par le renouvellement de l'intelligence, afin que vous discerniez quelle est la volonté de Dieu, et ce qui est bon, agréable et parfait. Et par la grâce qui m'a été donnée, j'ai dit à chacun de vous de ne pas avoir une trop haute opinion, mais de revêtir le sentiment modeste, et selon la mesure de la foi que Dieu nous a départi, Dieu nous a départi à chacun. Et avec ça, on prend le verset. Et comme nous avons Réjouissez-vous à ce qui, réjouissez-vous à ce qui réjouit et pleurez à ceux qui pleurent. Amen. Nou mèt kanpe la, nou de a. Wi, se bon. E an franse. Amen. Bondye beni nou. Amen. Nou kwè nan Bondye. Amen. Amen, amen. Je vous exhorte donc, frères, par les compassions de Dieu, à offrir vos corps comme un sacrifice vivant, saint, agréable à Dieu, ce qui sera de votre part un culte raisonnable. Ne vous conformez pas au siècle présent, mais soyez transformés par le renouvellement de l'intelligence, afin que vous discerniez quelle est la volonté de Dieu, ce qui est bon, agréable et parfait. Amen. Ce qui est bon, agréable et parfait. Par la grâce qui m'a été donnée, je dis à chacun de vous de n'avoir pas de lui-même une haute opinion, mais de revêtir des sentiments modestes selon la mesure de foi que Dieu a répartie à chacun. Car comme nous avons plusieurs membres dans un seul corps et que tous les membres n'ont pas la même fonction, ainsi, nous qui sommes plusieurs, nous formons un seul corps en Christ, nous sommes tous membres les uns des autres. Puisque nous avons des dons différents selon la grâce qui nous a été accordée, que celui qui a le don de prophétie l'exerce selon l'analogie de la foi. Que celui qui est appelé au ministère s'attache à son ministère, que celui qui enseigne s'attache à son enseignement. Que celui qui enseigne s'attache à son enseignement et que celui qui enseigne s'attache à son enseignement, que celui qui exhorte à l'exhortation, que celui qui donne le fasse avec zèle, le fasse avec libéralité, que celui qui préside le fasse avec zèle, que celui qui pratique la charité le fasse avec joie. Que la charité soit sans hypocrisie et le mal en horreur, et attachez-vous fortement au bien. Par amour fraternel, soyez pleins d'affection les uns pour les autres. Par honneur, usez de prévenance réciproque. Ayez du zèle et non de la paresse, soyez fervents d'esprit, servez le Seigneur. Réjouissez-vous dans Réjouissez-vous en espérance, soyez patients dans l'affliction, persévérez dans la prière. Pourvoyez les besoins des saints, exercez l'hospitalité. Bénissez ceux qui vous persécutent, bénissez, ne maudissez pas. Réjouissez-vous avec ceux qui réjouissent, pleurez avec ceux qui pleurent. Parole de Dieu. Poze, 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 poze. Tout nèg ta renmen moute stand nan bò kote a. Ah, ok, an nou tande sè Prudencia. Romains 12, vèsè premye a. Je vous exhorte donc, frères, par les compassions de Dieu, à offrir vos corps comme un sacrifice vivant, saint, agréable à Dieu, ce qui sera de votre part un culte raisonnable. Ne vous conformez pas au siècle présent, mais soyez transformés par le renouvellement de l'intelligence, afin que vous discerniez quelle est la volonté de Dieu, ce qui est bon, agréable et parfait. Amen. Ou mèt al mennen ti Simeon bò isi a. Ok, nou genyen sè Judith avèk sè, frè Hélène. E m pa konn kisa manm jiri yo ap deside, men ou konnen gen dekalaj, gen deklinezon anndan vèsè yo, li vin parèt yon ti kras konplike. Men n ap rann bagay la trè senp. N ap rann li trè senp. Mwen wè ke yo konnen vèsè 1 e 2 a trè byen. Pa sa mwen wè? A wè, sè Judith gentan. Wè, yo konnen vèsè 1 e 2 a trè byen. Donk, nou pral bay yon fraz pou yo konplete. Moun ki vle konplete l la, se li menm ki genyen. Èske se klè? Moun ki vle konplete l la, l ap annik leve men l. E nou konnen se pa a nou pou nou delivre, nèspa, rezilta final yo, se aux membres du jury, nèspa, ki genyen pou kapab delivre, nèspa vre, rezilta final yo. Paske se yo ki t ap pran nòt, mwen m pa t ap pran nòt. Men nou konnen ka moun sa yo deja, se de moun, depi w wè yo bò kote m nan la, se de moun, nèspa vre, ki gravi lechèl de grandè. N ap kite jiri yo e reflechi, gade pou wè moun ki te ant de moun yo, ou konnen se sè Judith avèk frè Elen, e ki te vrèman, moun yo te vrèman opte. Donk se yo menm, nèspa vre, y ap diskite sou sa. Men an patan, an patan nou vle motive w davantaj, byen atire atansyon w davantaj sou konkou k ap fèt vandredi si Dye le veut. Sèt fwa si se p ap vèsè, men l ap fèt sou chan an. Se pa sa? L ap fèt sou chan an. Donk, menm jan w wè l fèt lan, se konsa l ap fèt. Men l ap fèt yon ti kras pi difisil, paske m gen dwa mande w, 2007, ba nou tèm ki te preche. Konsa tou m gen dwa mande w akonpanye l ak vèsè a. Donk, ou gen ti efò anplis pou w fè. Ou pa pral di m 2007, marchons de même pas, epi lè yo mande w vèsè a, ou pa konnen. Bon, gon ti efò anplis ou pral fè. Èske nou la? Donk sa vle di, jèn yo, mete bagay nan tèt nou, pou nou kapab, nèspa vre, se yon konkou li ye, pa sa? Yon konkou rete yon konkou, pou nou kapab avanse. Lè a rive pou nou kapab delivre rezilta final yo, n ap remèt avèk Maestro Koulikou, ki se reprezantan jiri yo, ki va bay desizyon final la. Bondye beni nou. M konnen ke n ap tann repons yo avèk enpasyans. Donk nou gen rezilta yo la. Nou te genyen Pierre Stergy epi Sè Altidore Marie. Sè Altidore Marie te fè 1 a 2, vèsè 1 a 2. Epi sè Pierre Stergie te fè 1 a 5. Se te trè, trè, trè ekselan. An nou bat yon bravo pou Pierre Stergie. Leve men w pou yo kapab wè w. Ok. Se te byen, se te byen. Li te genyen yon trè bèl diksyon. E fason ke l te di. Donk ou te retwouve w ladan. Ok. Nou genyen sè Ingrid Silvio, Stéphane Agent, se sa? Stéphane, sè Stéphane Agent. Se te de konkirant yo. Nou te genyen sè Ingrid ki te bay vèsè 9 a 10, ki pa t respekte prensip kwonolojik la. E nou te genyen sè Stéphane Agent ki te bay vèsè, tout vèsè yo ki se te 1 a 15, se te trè, trè, trè ekselan. An nou ba bravo. Epi nou te genyen e le petit Shadrach, ki te bay vèsè 1 a 2, epi sè Daphné te bay vèsè 1 a 15. An nou bat bravo pou sè Daphné. Nou te genyen sè Colin e frè Elen. Oh, apa n ap ri. Donk, kanmenm, li fè efò, paske nou pa ka konpare ant granmoun a jèn. Hein? Nou pa ka konpare paske lè w achte yon kat memwa avèk lè w refòmate yon kat memwa, se pa menm bagay. Ok? Donk, se pa menm bagay. Nou genyen sè Colin te bay vèsè 12 a 15, epi nou te genyen frè Elen ki te bay vèsè 1 a 3. Men dezyèm tou a, frè Elen te fè sèlman yon fot, yon sèl pawòl li pa t di, epi sè Colin te fè twa fot, li te gen twa mo ke li pa t di. Donk, sètadi, frè Elen pase sou sè Colin. Nou bat yon bravo pou frè Elen. Nou te genyen frè James, nou te genyen frè James, epi nou te genyen sè Juvencia. Sè Juvencia te bay 1 a 2. E nou te genyen frè James ki te bay tout vèsè yo de 1 a 15, e se frè James ki te pase. An nou bat yon aplodisman. E pou nou fini, m ap mande pou nou bat yon gwo, gwo, gwo bravo pou kiyès? Èske nou ka devine kiyès? Ki moun? Non, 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 se poko sa, se poko sa. Nan konkirant yo, konkiran yo. Ki moun ki merite pi gwo bravo a? Kiyès? Pou efò li, pou efò li, pou laj li, li fè l. Men, gwo bravo ke n ap rezève a, se pou Stéphane. Paske li di san fot, epi li di 1 a 15, san fot, san kanpe, san okenn mo ke li pa rate. Donk, li merite bravo. An nou bat bravo.